Lavi a pa osi fasil jan tout jan moun panse a. Ok, an nou ale, an nou ale. Ki, selon konsta w fè, eksperyans ou tou, ki travay ou wè ki genyen pou medam yo nan Chili? Bon, plis travay ki genyen pou medam yo nan Chili, kòm koulye a la, bon, tout moun, ou kapab di konsa, pa vrèman gen travay gason, pa gen travay fi, paske menm sèlman travay, bon, menm travay konstriksyon, ou wè fi fè travay konstriksyon. Talè, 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 menm travay gason yo fè, fi yo fè l. Ou vle di m ke fi travay nan konstriksyon tankou gason? Wi, fi travay nan konstriksyon. Mwen menm mwen wè menm fi, mwen menm m pa fè l, men mwen wè fi travay nan konstriksyon. M pa di yo leve menm bagay ansanm avèk gason yo. Men yo travay nan konstriksyon. Èske fi travay... Men plis travay. Ok, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, m ap tande w. Plis travay fi isit ki pi fasil pou fi fè, se nan restoran, travay nan restoran, travay nan mall, travay nan mache yo, travay nan almasèn, kote y ap peze bagay, ok, moun ap vin achte. Yo plis travay la tou. Ok. Ok. Men èske medam yo travay nan jaden tou? Èske medam yo, jan w di m nan tou, èske medam yo travay nan jaden tou, menm jan ak gason yo tou? Bon, mwen konnen gen fi ki travay nan jaden. Ok. Travay nan jaden. Ki ramase fwi, menm jan ansanm avèk gason yo. Ki ramase kawòt menm jan ansanm avèk gason yo. Mwen konnen gen fi k ap travay, se nan jaden y ap travay. Paske, w a imajine w, moun nan pa ka sòti Ayiti, li sòti ansanm avèk yon vizyon pou l vini travay. Lè li vini, se pa paske, ok, an se fini, a m pa pral fè tèl bagay. Moun nan sòti, byen petèt moun nan sòti, li kite pitit li Ayiti. Petèt nan fanmi lan, se sèlman li menm ki sòti, li menm ki sòti, ki monte avyon an, ki travèse dlo a. Ou konprann sa m vle di w lan? Non, m wè sa w di a, wi. Sa vle di, li pa ka oblije konplekse, li pa ka di, an, mwen se fi, m p ap fè tèl bagay. Depi li jwenn se la, li jwenn opòtinite a pou li travay, li oblije li fè l. Li oblije li fè l. Men pandan se tan tou, gen moun k ap konplekse tou, wi. Gen moun ki konplekse, men majorite moun fè l. Paske moun ki sòti avèk vizyon yo. M dakò. Men. Ki bliye sa. Ok. Men, ok. Men mwen, pou mwen menm, lè mwen ale, m toujou jwenn. Edna, èske ou wè medam yo, yo fè biznis nan lakou Chili? Oh wi, anpil. Ki biznis yo fè? Anpil medam ayisyèn yo fè biznis. Genyen ki fè restoran, genyen ki fè restoran, genyen ki fè almasèn, an palan de boutik, genyen tou e tankou nan mall yo, yo lwe ti lokal yo, yo vann rad, yo anpil, anpil, anpil biznis. Ayisyèn fè anpil biznis, ayisyèn fi yo, yo fè anpil biznis. Medam yo gen anpil biznis. E si w wè, m panse menm si w ta wè yon fi ayisyèn ap travay Chili, li gen objektif li. Li pa gen nan tèt li pou l rete ap travay avèk moun sa pou tout vi l. Se pa vre. Li gen yon objektif. Sa vle di Men gen anpil restoran, se restoran ayisyèn yo ye. Sa vle di medam yo nan lakou Chili, yo trè òganize, yo trè avanse. Men tou, èske w wè tou, pa rapò ou aprann oubyen ou wè, èske gen nan yo k al lekòl, èske gen nan yo ki nan bèl pozisyon nan travay yo tou nan lakou Chili? Se pa sèlman kòm yon senp anplwayè, èske ou menm nan je pa w, nan medam ke w konnen tou? Wi, gen ki ale lekòl, gen anpil ki ale lekòl. Wi, gen anpil mwen konnen ki ale lekòl, ki ale nan inivèsite isit Chili. Oh, sa se bon bagay. Men e nan pozisyon travay yo, èske gen tou okipe gran pòs tou? Paske m t ap pale a mesye yo, yo di m gen nan mesye yo ki okipe bon pòs, men èske w wè medam yo tou, yo gen, tankou nan kote w ap travay la, èske w wè gen fi ki chèf oubyen ki ki manadjè nan kote w ap travay la? Bon, genyen. Genyen paske mwen genyen zanmi mwen, genyen k ap travay se nan minisipalidad, genyen k ap travay, genyen anpil ayisyèn tou, genyen ki nan lapolis, genyen ki okipe gwo pòs. Ah, sa vle di ke medam yo, jan ke. Men, gon bagay tou. Gon bagay tou. Moun nan ka okipe gwo pòs, sa depan de konbyen l ap touche a tou. Ou konprann sa m vle di w la? Se la m ta pral avè w tou, wi. E la m ta pral antre avè w. M pa ka di w. An tèm de salè, èske on salè, èske gon jan yo peye fi yo, gon jan yo peye gason yo Chili? Monchè, isit Chili, gen anpil travay, lè se blan, yo gen yon kòb yo peye yo, lè se ayisyen, yo gen yon kòb yo peye yo. Gen kèk fwa yo fè diskriminasyon tou. Ah, sa vle di ke dèfwa, dèfwa, se pa tout tan. Sa vle di dèfwa, yon ayisyen oubyen yon ayisyèn. Non, m pa di, wi. Yo gen dwa fè menm travay, men yo pa peye yo menm kòb. Se sa w vle di la? Menm travay, yo pa touche menm kòb. Ok, ok, ok. Yo pa touche menm kòb. Sa vle di, m gen dwa fè menm travay ansanm avèk moun sa. Chèf travay la gen dwa di moun nan konsa, pa di Edna konbyen m peye yo non. Pa di Edna konbyen m peye yo. E poutan ou menm w ap travay ansanm avèk moun nan, ou panse w ap touche menm kòb ansanm avèk moun nan, e poutan manti, se pa vre. Ok, moun nan, li touche plis pase ou menm. Paske mwen menm sa te rive m. Ok. Men, ki jan w te reyaji? Paske ou ap travay menm kote a moun nan, epi moun nan li touche plis kòb pase w. Ki reyaksyon w te bay? Non, men m pa t konnen. M pa t konnen. Mwen pa t konnen. Moun nan, m vin ale nan travay la, epi lè a, epi moun, mwen te vin jwenn li nan travay la. Men n ap fè menm travay. N ap fè menm travay. Non, men li te la anvan w. Li mande m, li di, Edna, konbyen kòb yo peye? Non, men si nou, ou konnen, pa eksperyans, petèt pa eksperyans, moun nan gen dwa gen plis eksperyans pase w. Si l te la, nou gen dwa fè menm bagay la. Men si moun nan gen yon eksperyans anplis ou, li ap toujou peye l plis kòb pase w. An nou ale la kounye a la. Èske tou. Mwen dakò sa w di a. Mwen dakò sa w di a, wi. Men apre, fò yo ta monte, fò yo te monte kòb mwen an, lè kounye a m vin fè menm bagay ansanm avè l. Ok, ok, ok. Ann gade kounye a la, o tèm de, kòman m ta di sa la, medam k ap ansent oubyen k ap fè timoun, kòman medam yo fè pitit lòt bò a? Èske nou peple anpil, jan ke n ta di a, oubyen èske medam yo, yo pa twò fè timoun? Bon, nan an 2016, 2017, 2018, medam yo, m pa kache di yo te fè timoun anpil, anpil, anpil. Ah! Ou wè moun nan jodi a, demen si Dye vle, ou wè li ansent. Paske rezon ki fè sa, lè moun nan li vini isit, li pa ka jwenn travay ki pou ba li papye. Moun nan oblije li ansent. Lè konsa, moun nan, menm si l pa t renmen moun nan, l oblije ansent pou yon moun, jis pou l ka jwenn papye. Paske depi li ansent, depi li ansent, li konnen l ap gen papye paske li pa ka akouche san ke l pa gen papye, y ap ba l papye rapid. Li oblije li ansent. Medam yo te peple anpil, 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 anpil. M kwè Chili te rele anmwe genlè pou medam yo, tèlman yo te fè timoun. Men, e jounen jodi a, èske sa diminye oubyen yo toujou sou menm relansman an? Bon, sa fè sa diminye. Paske moun pa rantre menm jan ankò. Ok, ok, ok. Ou pa ka rantre Chili menm jan w te konn ap rantre ankò. Kounye a se demann viza pou moun nan fè, oubyen si mari w isi, se li menm kounye a la ki pou fè demann pou ou, oubyen si madanm ou isi, se li ki pou fè demann pou ou pou ou rantre isit. Ok. Yo pa fè timoun menm jan, jan yo te konn ap fè timoun nan, yo pa fè timoun konsa ankò. Ok. Epi pifò moun sanse vin gen papye tou. Ok, m dakò. E n ap avanse nan fen show a la, Edna. E pandan ke n ap avanse nan fen show a, men an tèm de dezòd tou, èske medam ayisyèn yo fè dezòd lòt bò a tou? Kòmsi ki fè de bagay ki pa twò bon a la lwa nan peyi Chili, nan peyi Chili, oubyen èske medam yo konn fè jalouzi tou, yo batay, pa bliye fi ayisyèn, lè yo renmen yon moun dèfwa yo batay. Èske w pa konn wè jan de bagay sa yo o Chili? Bon, non, si se te pou batay, m panse yo batay. Wi. Yo batay paske mwen raple mwen gon zanmi mwen ki te batay li ansanm avèk mari li, epi li te menm ale denonse mari a, e lè rive yo t ap montre yon lis kòman medam yo ap pote plent pou mari yo, yo t ap montre yon lis. Timoun pote plent, granmoun pote plent. Ok, ok, ok. Ou konnen sa se domèn. Ok. Non, ou konnen se reyalite medam yo n ap wè, malgre nou p ap ka fin wè tout la yon sèl kou, men m espere yon lè, e lè sa, e tout bagay ap nòmal, n ap gen plis lòt bagay ke n ap gen pou n pale. Men pandan n ap avanse la kounya la tou, nan tèm, èske medam yo tou yo konn ansent e ke mesye yo pa okipe timoun yo? Tankou yo lage medam yo de bwa pandye ansanm avèk timoun yo. Èske w konn wè jan de bagay sa yo, Chili? Anpil. Anpil. E m tou di sa, pou mesye ki Chili k ap koute show a, pran responsablite, sa k pa pran responsablite yo, pran responsablite nou, paske fòk nou, si nou ansent moun nan, fòk nou pran responsablite. Se pa annik nou ansent li kite, e pi gwo pwoblèm nou rankontre tou, anpil fwa, medam yo, medam ayisyèn yo ansent pou mesye yo, yo kite fi a nan kay, y ale swa ke y ale avèk yon blan. Yo kite ayisyèn nan nan kay. Malgre ke lè yo demanda yo, yo fè yo peye chak mwa. Yo retire nan kòb yo pou timoun yo. Men, kanmenm, viv an fanmi la se yon lòt bagay li ye. E se si mwen wè y ap pibliye, menm sou Facebook, m konn wè y ap pibliye pòs, menm kounye a la, menm blan yo ap rele anmwey pou ayisyen yo. Paske an fin ansent yo epi yo kite yo. Genyen ki tou pran wout Meksik la pou yo y ale e yo kite blan yo tou ansent. Sa vle di ke non sèlman medam ayisyèn yo viv menm bagay la, lè mesye yo kite medam ayisyèn yo, y al pran blan yo, blan yo tou yo viv menm sitiyasyon an avèk gason ayisyen yo. Wi, blan yo mwen, blan yo, kounye a blan yo ap denonse yo pou sa. Men Bon, yo fin ansent yo, yo pran wout Meksik la. Mesye, nou tande sa wi, si nou fè timoun avèk medam yo, se okipe yo. Men, èske medam yo tou, nan biznis yo fè yo, yo konn sibi gwo chòk nan lari a nan Chili? Pa egzanp, pandan y ap vann ilegal, swa yo kwaze.